Abòne pou w pa rate okenn nan videyo m yo. Jodi a mwen pral pataje ansanm avèk nou woutin vizaj mwen, se woutin ke mwen fè leswa e se yon woutin ki anti tach, anti akne, li eklèsi po, li retire tout enpite, tout kote ki te ka nwa nan vizaj ou, li ap ede w pou kapab netwaye yo. Pou kòmanse ma fè yon gomaj, gomaj si w pa konn sa l ye se yon bagay ki pou retire tout kras nan vizaj ou, sa yo rele cellule morte lan, nan ka gomaj sa mwen itilize sèl fen, ou kapab itilize sik tou, mwen chwazi sèl fen jis pou si m gen yon eksè de grès nan vizaj mwen ki te ka banm bouton pou l kapab ale. Aprè mwen ap itilize lwil zoranj lan oubyen sewòm mwen te montre nou kòman pou nou reyalize l, se lwil avèk zoranj, m ap mete videyo a anba nan pati anba epi nan kòmantè pou w kapab al wè kòman w kapab prepare l si tout fwa w potko te wè videyo sa. Mwen mete yon kesyon de 2 ti gout zoranj, lwil zoranj ladan konsa pou mwen pa mete twòp. Mwen pa itilize dlo, mwen itilize yon lwil pou l pa fonn sèl la paske mwen bezwen ti grenn ki nan sèl lan pou m kapab eksfolye vizaj mwen, pou m ka graje vizaj mwen. Mwen ap kòmanse pa aplike l nan tout vizaj mwen e m ap fè de mouvman sikilè. Mwen pa al twò fò, mwen vrèman fè l dousman pou mwen pa chire tisi po an, paske si w chire tisi po ou pral gen pwoblèm aprè. Mwen vrèman eksfolye tout kote, menm lèv mwen, mwen eksfolye. Mwen sitou eksfolye zòn fwon epi bò nen m, paske nòmalman nen ou gen tandans a gen yon ti kras nwa. Donk li enpòtan pou w pran tan w pou w ka eksfolye tout kote, trè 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 enpòtan. Lèv ou bon pou w pa gen kenn kal nan lèv ou, sitou lè fè fredi, li vrèman efikas. Gomaj lan ou kapab fè l avèk tout bagay ki gen ti grenn ki pa twò fò, ki pa pral chire tisi po an, ou kapab fè l ansanm avèk li. Si w konn ap swiv tout videyo m yo, w ap sonje mwen te di w mwen te gen yon tach ki te leve nan manton m. La nou kapab wè mwen pa gen kenn tach ankò. N'empêche ke mwen eksfolye manton an trè byen paske pa bliye se yon woutin mwen m ap ke m ap fè pou m retire tout kras. Aprè mwen pral rense vizaj mwen, si w vle w kapab itilize yon koton, yon eponj, yon twal, nenpòt sa w vle, oubyen jis yon bòl dlo menm jan ansanm avèk mwen. Donk m ap rense l pou mwen retire tout ti moso sèl yo, li enpòtan pou m retire tout pou m ka pase a lòt faz lan, paske si m gen ti bout moso sèl, li pral blese vizaj mwen, paske lòt pa ke mwen pral fè yo ap mande yon ti kras plis presizyon. Aprè si w vle w kapab pase eponj tou si w wè moso sèl yo manke sòti. Kounye la, nan lòt faz k ap vini an, mwen pral itilize yon savon likid pou mwen kapab retire tout grès nan vizaj mwen. Se yon savon ke mwen prepare, si w ta renmen resèt lan, di m li an kòmantè. E savon likid sa vrèman bon paske li anti tach, li anti grès, li anti akne. Mwen vrèman satisfè de li. Mwen aplike l nan zòn ki toujou gen tandans a gen grès yo, ki se jou, fwon, nen, epi manton. Aprè sa, pou lòt kote yo, lè m ap netwaye, y ap pran tou. Li enpòtan pou kapab mouye dwèt ou pou savon an kapab kimen, epi fè de mouvman sikilè ansanm avèk anpil pasyans pou kapab retire tout grès ki nan vizaj ou. Ou ka pase l sou do zye w, anba zye w, li pa pran pwoblèm paske se yon savon ki vrèman swa, li pa pral ba w okenn pwoblèm aprè. Ou kapab kite l fè yon 2 3 minit sou vizaj ou pandan ou kapab ap fè lòt bagay, aprè sa w ap jis rense l avèk dlo. Ou ka vide dlo konsa tou kapab rense l jan nou wè m ap fè an. Lenpòtan se ke w byen rense vizaj ou. Pou w pa kite okenn kim nan vizaj ou paske kim nan ka fè vizaj ou rèd e se pa sansasyon sa ke ou ap chache. Aprè lè mwen fin byen rense vizaj mwen, mwen pral pase a twazyèm faz la ki se yonn nan faz ki trè enpòtan nan tout swen ke n ap fè. Mwen pral tonifike vizaj mwen. Sa di mwen pral itilize yon tonik pou mwen kapab elve pH po an. Piske si po w renmen gen anpil grès, li gen yon pH ki vrèman fò, ou kapab netralize l avèk sitwon oubyen vinèg de sid. Nan ka pa m mwen itilize sitwon dirèkteman sou po m, paske mwen pa gen kenn bouton. Si w se yon moun ki gen bouton, pa fwote vizaj ou twòp, menm lè w ap fè gomaj lan tou. Ou kapab itilize dlo sitwon an oubyen w fè yon dlo melanje avèk sitwon. Sa ap ede w eklèsi tout ti zòn kote ki gen ti pwen nwa, l ap elimine yo. Se yon sòt de dezyèm gomaj ke w ap fè nan yon tonik. Donk, ou fè 2 bagay alafwa. Aprè ou fin aplike tonik la nan tout vizaj ou, ou kapab kite l fon poze pandan 15, 10 minit, dependamman vrèman ki solisyon w ap chèche epi ki eksè de grès ke ou gen nan vizaj ou. Mwen deja santi vizaj mwen ap chanje, nou kapab wè li vrèman agreyab. Aprè, mwen ap jis retire tout patikil sitwon yo avèk yon ti eponj. Si w vle tou kapab jis rense l dirèkteman avèk dlo, li pa pon pwoblèm. Men asire w ke w retire tout ti sitwon yo, paske lè w itilize sitwon kite l nan vizaj ou twòp, li kapab fè po w vin twò sèch. E pa bliye woutin sa se sèlman leswa, paske tout sa n ap itilize ladan l, se bagay ki ka eklèsi po w, yo pa mache ansanm avèk solèy, paske yo ka ba w de ipèpigmantasyon, sa vle di de gwos tach nwa sou vizaj ou. Donk fè trè atansyon pou nou kapab fè l sèlman leswa. Aprè sa, nou pral pase nan lòt faz lan. Kòman nou wè vizaj mwen? Nou wè li vrèman, vrèman, vrèman eklatant. Nou pral pase nan katriyèm faz la ki se yon mask. Nan ka pa m nan, mwen ap itilize yon bòl kote ke mwen pral melanje tout bagay yo. Mwen itilize farin, ou kapab itilize mayizena tou. Epi mwen mete kèlke 10 gout de sewòm Love Afro an. Se yon sewòm ki anti tach, anti akne, ke mwen pale de li tout tan deja, ke nou wè l deja. E li vrèman efikas, ok. Si w bezwen konnen kote w ap jwenn li, ou kapab kontakte m nan nimewo Love Afro an. Kounye a mwen ap aplike l nan vizaj mwen pou mwen kapab seche tout grès yo. Mwen pral kite l fè yon kesyon de 15, 10 minit. Si w vle tou, ou kapab kite l otan de tan ke w vle. Ou kapab jis fini woutin nan la, men mwen, mwen vle ale pi lwen pou mwen kapab aksantye yon ti kras plis ladan l. Nou kapab wè toutotan m ap aplike l, se toutotan l ap absòbe grès lan, paske farin nan trè absòbant, li absòbe tout grès ke w kapab gen nan vizaj ou, aplike l sou nen w sitou, e si w vrèman gen eksè de grès, aprè ou kapab vaporize vizaj ou avèk yon ti dlo sitwon, aprè ou mete yon papye pou kapab absòbe grès lan konplètman. Mwen vrèman satisfè de jan li kite vizaj mwen. Aprè mwen pral rense l ansanm avèk dlo, paske mwen pa vle kite l fè twòp tan nan vizaj mwen, aprè yon kesyon de 15 minit mwen pral rense l. M ap pase nan lòt faz lan ki se aplike yon pwodui pou fè vizaj mwen kapab idrate, nouri, epi gen elastisite an menm tan. Donk se pou sa ke mwen pral itilize yon melanj ke mwen te fè sa gen kèk tan, ki se yon melanj ki gen myèl, epi ki gen lalwa, epi ki genyen lwil zaboka ladan l. Se li mwen pral aplike, m ap aplike l nan vizaj mwen, m ap kite l fè kèlke 2 a 3 minit, apre sa m ap rense l. Aprè mwen fin rense vizaj mwen la, nou kapab wè kijan myèl lan bay vizaj mwen yon bèl aspè. Nou kapab wè kijan ke l klere. Tout sa a baz de bagay ki 100 pou 100 natirèl. Donk ou pa bezwen al chèche pil pwodui, pil bagay, brase, melanje pou kapab gen yon po eklatant, yon po ki eklèsi, ki gen koulè nòmal li, san ke l pa nwè, san ke l pa grimèl avèk pwodui chimik. Donk avèk bagay natirèl, ou kapab jwenn yon bon rezilta konsa. Mwen fè woutin sa nòmalman yon fwa pa semèn paske l yon ti jan long e so mwen pa ka fè l tout tan tout tan. Men pandan semèn nan gen lòt ti bagay mwen fè. Si w ta renmen konnen tou, di m an kòmantè mwen kapab pataje l ansanm avèk nou. Lè mwen fin rense vizaj mwen, mwen aplike sewòm Love Afro an pou mwen kapab dòmi. Mwen te ka aplike l, mwen te ka pa aplike l tou, men mwen aplike l jis pou m asire m ke mwen fè yon bagay ki ekstrèmeman aklaran, ki ekstrèmeman anti-tach, anti-akne. Donk se pou sa ke mwen aplike l. Lè m ap pase sewòm nan nan vizaj mwen, mwen kapab itilize yon konn gout paske mwen sèlman bezwen yon gout. Si m pa gen konn gout lan, mwen kapab jis vide boutèy la yon jan nan men m kòmsi jis pou mwen kapab pran yon ti kras kantite, jan nou wè m fè l la. Mwen fwote l nan men m, epi mwen pase l nan vizaj mwen. Vizaj mwen pa dwe gra lè m aplike sewòm nan. Moun pa dwe wè grès ap degringole nan vizaj mwen. Se jis yon sewòm pou m kapab dòmi, pou m kapab pwoteje vizaj mwen. Mwen ka pase l nan kou m tou. Donk, se pou sa ke mwen pase l konsa. Nan demen maten, mwen ap lave vizaj mwen ankò pou mwen retire tout sewòm nan, pou mwen si ke mwen pa jwenn avèk solèy. Paske jan mwen toujou di nou, si nou jwenn avèk solèy, li kapab nwasi nou anpil. Di m kòman nou wè vizaj mwen, èske nou wè po mwen eklatan, èske nou renmen rezilta a? Di m tout sa an kòmantè. Epi eksplike m yon ti kras kòman woutin ou ye, kisa w fè nan woutin ou. M ap vrèman kontan pou m kapab li w. So, mwen voye anpil lanmou pou ou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!